Bon, m poko menm pase bagay la men mwen gentan pantan. Èske m mèt montre w ki yon lèt? Poukisa? Bon, m ap fè videyo wi. Gade pou wè. Ah, chérie. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m sa? Bonjou, bonswa tout abòne nou yo, sa pral depan de lè n ap gade videyo. Maten an m pote yon bon ti videyo pou nou bonè, bonè, bonè. Men sa nou pral fè. M leve bonè. Mwen gentan benyen, m mete rad, Don poko janm leve. M pral reveye l, men m poko wè ak kisa m ap reveye l. M ap panse pou m reveye Don nan. Ah, ok! Mwen gen yon plim poul, yon zanmi m te ban mwen. Men depi lotrejou m di l konsa m gen yon zanmi m ki te ban m plim poul. Kounya la, li di m, li di m ba li l. Men m toujou bliye, chak tan pou m ba li l, m bliye. Nan jodi an la, m pral leve l a plim poul la pou m ka tou ba l plim poul lan paske m ap kite l, m pral travay. Nou pap pran, nou pap pran anpil tan pou nou fè videyo an, paske m prale, m pral travay, m pap ka pran anpil tan nan videyo an. N ap fè videyo a byen rapid. L ap dòmi, li se yon moun kòmsi nenpòt ti bagay ki pase, li pantan, men m ap jere sa, m ap mache sou pwent pye pou l pa pantan byen rapid. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Abòne zanmi m. Fè m kado yon grenn abòne, ou p ap regrèt. Oh! Oh, shit. Oh, non, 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 non. Bon, m poko menm pase bagay la men mwen gentan pantan. Èske m mèt montre w ki yon lèt? Poukisa? Bon, m ap fè videyo wi. Gade pou wè. Ah, chérie. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè sa? Pou m reveye w. Jis pou m reveye w. Wè m benyen, met rad. Ou pa janm pantan. Ou fache? Enben sa pa yon pwoblèm. Gade a. Poukisa w fè m sa? Ay, ou tèlman bèl, vire, vire, gade madanm ou. Gade madanm ou. Vin bo madanm ou. sa moun nan pran. Wi. Gade. Jis pou m reveye w, pa. Shit, man. Gade. Ah. Mwen mache cheri, poukisa w fè m sa? Pou m reveye w. Ah, baby. Baz mwen. Baz mwen. On prank, wi, mon amour. Vin di ti madanm ou. Vin di ti madanm ou. Ah. Ou pran bagay la bon, bon kounya la, si bagay la antre nan zòrèy mwen, si l antre nan zòrèy mwen. Li pa p antre. Ah, cheri. Vin di ti madanm ou. Ti madanm ou. Wè, e ou pou netwaye l. Di ti madanm ou. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ti madanm ou. Pa gen pwoblèm, se leve pou al travay, wè sa pou fè sa. Ou p ap di moun yo anyen ankò? Ah, lè fini m a di moun yo, je m ap fè m mal. Vini, vini, vini. Ah, ti bagay la m ban m nan, m pa ka retire l. Bon, si mwen m kapab mwen menm. Bon bagay la gad kòman bon, ou wè, l antre nan tout zòrèy mwen wi. Ou pa tande? Nèt li non. Ou soud? Oh, m soud. Mezanmi, ay, ay, ay. Li fè mal? Kòmsi m santi l ap monte pi fon mwen. Genlè pito retire l. Ton kapon. Oh, En tant que garçon. Zòrèy, zye pa jwe. Bon, bon, pi bagay konsa ou mete nan men. Wow. Meyè solisyon pou te pran tan, jan w renmen pran tan. Bon, fò filme w ankò, ma chérie. Se te ou menm ou t ap pran bèl gaz, ok? Pa gen pwoblèm, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, Bondye fè nou wè. Apre sa, piga kont. M konnen fi pa gen kè. Piga kont, tande? Piga kont. Ok, pa gen pwoblèm. Maten ou blaze m. E konsa, e konsa m leve donn nan, e konsa m leve donn nan maten an la. Li pa ka pa kontan jan m leve l la la. M kontan wi, m fè zye m ap pike m, bagay m antre nan tout. Li pike w mon amour? Ban m wè. Fè zye m ap pike m. Bon madanm. Ok. Team madan don. Team madan don. Pa gen danje. Ou p ap di anyen. Ou wè kòman l kontan? Bon sa m te ka di fanatik yo, m t ap di nou, nou kontan anpil e nou remèsye moun ki deja abòne ansanm avèk nou yo. E n ap di w kontinye e pataje videyo nou yo pou plis moun ka wè yo, paske nou gen anpil bèl pwojè n ap travay sou yo pou nou mete sou chanèl lan. E tou kòmante, e n di mèsi pou chak grenn moun ki pa janm sispann kòmante e di nou ke yo gen zanmi yo ki kòmante, but kòmantè yo enpòtan, fòk nou toujou pran san nou, tan nou pou n li yo, pou nou remèsye moun sa yo ki ba nou konsèy nou tou. Kidonk, like, kòmante, epi abòne, envite zanmi nou abòne a chanèl lan. Mwen menm avèk madanm mwen, nou renmen w anpil, anpil, anpil. Ou menm k ap gade videyo sa, n ap di w pataje l. Epi pou lè m fè prank pa m nan, pou lè l rive sou anpil moun, pou moun pa di m pa bon. Ok? Dakò. Se sa m t ap di nou. Ou menm k ap gade prank sa, ki renmen l, abòne avèk chanèl la. Kite yon kòmantè, m ap reponn tout nan kòmantè a. Tchaw, tchaw. Ok. Pa gen danje..